Mwen menm sa ke m ap pale. Ou wè, se yon ranjman menm ki fè yo ap plede ba Moïse gaz la. Ou wè polisye yo k ap ba Moïse gaz la. Yo konnen yo ba yo kòb menm. Se dirèkteman se Moïse ansanm ake Mireille y ap bay gaz. Si Moïse paralize, oubyen si Moïse gon bagay, y ap boule, y ap kraze, m pa konn kisa y ap fè menm. Paske Moïse se li ki libere nou. Moïse se li ki pèp li ye. Moïse pa mède kenn moun. Li pa pran lajan nan men kenn moun anba. Men se Salomon ki pou Moïse gon bagay. W ap wè peyi Dayiti, kisa l ap vini. Ke Bondye beni. Mèsi bokou. Mèsi anpil. Yo kite lide pase m ankò bezwen yo voye gaz la sou se li gaz sa ki mete m atè la a. Ou wè Alex yo vyole dwa m. Sa k pase Alex? Se ideyoloji. Se konpetans. Nèg yo mete vyolans nan batay la. Ou wè nan premye tan yo fè tantativ pou yo arete m. Se sa k rive 1873. Kouman w santi w? Paske jan w pale a, èske se paralizi an k fè sa? Ou dimwens ou santi kò w pa bon? Kò a poko bon menm. Men, m ap fè efò. Sa k rive, ou konnen se yon batay politik. Nèg yo mete vyolans nan batay la. Ou wè nan premye tan yo fè tantativ pou yo arete m nan Dèlma 75 lan. Pèp la kanpe, yo di pa kapab. Nan dezyèm tan yo pase, yo kite lide pase, m ankò bezwen yo voye gaz la sou mwen, se li gaz sa ki mete m atè la a. Ou wè Alex, yo vyole dwa m. Sa k pase Alex? Se 5 pousan moun ki kenbe peyi a. Yo kenbe mache a, yo kenbe dwàn yo, kredi peyi a yo kenbe l. Tout jèn ki vin fè etid yo, se Chili pou yo ale oubyen pou yo fè taksi moto. Pa gen moun k ap fè biznis nan peyi a. Si dyaspora di l ap vin fè yon biznis, yo bloke l. 5 pousan moun si yo panse peyi an se pou yo. Alòske nou gen min nan peyi an, nou gen tout kalite richès, se blan yo avèk laboujwazi ki pran peyi an an otaj. Kounye a yo pran Jovenel yo mete nan tèt peyi an. Jovenel ap fè tout bagay pou yo. L ap mete konsèy elektoral pèmanan pou yo. Pou se sa k rive 1873 an nan peyi a, 1883. Le pouvwa pli kapab. Sa di moun ki gen lajan yo, se yo k ap mete depite, senatè, prezidan. Pou yo toujou gen monopòl peyi a. Alòske nou menm pitit Desalin nou di le pouvwa pli gran nonm. Se pèp la, dyaspora ki pou chwazi ki moun ki pou dirije yo, senatè, depite, prezidan. Epi ou konnen yo gen lwa sou min yo, se mwen ki te prezante rezolisyon ki te bloke yo. Lefètke yo wè m gen yon pouvwa de konvokasyon, yo panse m ka anpeche yo pran min yo. Epi yo fè yon tèt kole la boujwa yo, epi y ap gade pou y elimine m. Kiyès daprè ou ki fè kou sa a sou ou? Kiyès moun daprè ou ki fè kou sa a? Ou konnen gon pati nan boujwa yo pa vle wè m, paske m di fò gen lòt bank ki bay aksè a kredi pou tout moun tankou Lèzetazini. M mande pou tout moun vin fè biznis nan peyi a, yo pa vle moun vin envèsti. Konnen ki rele Franck Ciné, ki te vin fè yon bank nan peyi a avèk yon konpayi Ayitel, yo arete, yo sezi byen l. Paske li pa gen dwa kòm ti nèg nwa fè biznis. Kon nèg yo te rele Jacques Souris, paske li te enpòte yon bato diri, yo arete l, yo sezi tout byen l. Kidonk nou menm, ti nèg nwè, moun klas mwayèn dyaspora, nou ka vin depanse kòb, men nou pa ka fè biznis. Gen yon pati nan elit ekonomik lan. Èske w idantifye yo? Èske w idantifye moun sa yo? A, tout moun konnen yo. Depi 5, depi 200 zan yo la. Premye minis di moun p ap pran lari. Minis enteryè di moun p ap pran lari. Komisè gouvènman an di moun p ap pran lari. Sekretè deta a di moun p ap pran lari. Mwen m di pèp la ap pran lari. Pèp la pran lari. Sa vle di m vin gen pouvwa, m vin gen pouvwa politik la nan men m kounye a. Ebyen yo fache pou sa. Tout kou, se pou yo elimine m. Ebyen kounye a, ki sa k pase? Mwen ap kontinye kenbe. Majorite moun vin tande nou anndan peyi a, klas mwayèn nan, mas yo, peyizan yo, yo konnen jodi a travay m ap fè a se yon travay ki bon pou Ayiti. Paske mwen, m pa vle On dola rete nan men yon ti gwoup moun pandan 60 an. Se sa yo vle fè la. Ou wè Jovenel Moïse ap mete lame pou yo, kou pèp la leve kanpe pou yo kraze l. L ap mete konsèy konstitisyonèl, chak fwa nou gen pwoblèm nan li devan konsèy konstitisyonèl la, li ap toujou tranche an favè a gran nèg yo. L ap mete konsèy elektoral pèmanan pou yo, pou se ki bay prezidan, vis prezidan, se ki bay senatè, se ki bay tout kalite bagay. Alòske nou, nou pa dakò. Nou di se pèp la ki pou chwazi. Kounye a kisa yo fè? Yo fè yon konplo avèk Jovenel pou yo pran tout richès peyi a. Jovenel Moïse debloke 123 milyon dola ameriken pou 4 moun ki te finanse kanpay lòt yo. Se grav, nou pa ka aksepte sa. Èske moun sa yo nan konplo kont ou, nan 4 moun w ap pale la yo? Se yo tout ki fè konplo a, wi. Imajine w, Alex, kon peyizan gon mòso tè. Peyizan pa konprann sa, ni moun ki nan dyaspora a. Lè yo di yo pral peye 20, 25 goud pa mèt kare nan tè, mòso tè yo genyen, yo pa konprann sa. Sa vle di, lè w pase 3 zan ou pa ka peye, yo pral mete w deyò nan tè a. Gen nan tè yo ki gen min, blan yo bezwen pran yo. Lè yo di w pral peye 25 goud pa mèt kare nan mòso tè w genyen, lè w pase 3 zan ou pa ka peye, y ap mete w deyò. Kounye a, Leta ap pran tè a, l ap ba moun li vle li, e ki moun ki bezwen tè a, se gran nèg avèk blan. Men malere pa konn sa, se mwen ki konnen sa. Se pou sa nou di nou pa dakò nan bidjè a. Lè yo di malere a li pral peye kòb Fòtokaribe a, se pa lapolis ki pral vin lakay li ni ajan DGI. Se lè vin an dwàn, kontenè moun nan te konn peye 20 mil dola, l ap peye 100 mil dola. L ap peye dèt la san nou pa konprann. Mwen m pa dakò. Mwen m di peyi a se pou nou tout nou gen menm dwa, pou nou tout ka fè biznis, pou nou tout viv ansanm. Se yon ekip moun ki panse peyi a se pou yo. Yo pa vle moun pale verite. Yo bezwen moun pou achte, lefèt yo pa ka achte. Mwen wè pou yo te konbat mwen, yo chwazi yon non ki gen menm non avè m, Jovenel Moïse, ki sanble m, ki soti menm rejyon avè m, men se pa Jovenel Moïse ki te kandida. Se Abed ki te kandida, se Boulos ki te kandida. Kounye a otomatikman yo pran non Jovenel Moïse, yo konbat mwen. Moun te konnen se te Jovenel ki te kandida. Non, men Jovenel kandida la, li pa ka fè anyen pou Ayiti. Pouvwa kounye a se nan gran nèg yo li chita. Ou wè mete w nan apre lanmou kounye a, moun pa konn kisa pou yo fè. Lavi vin pi chè. Yo gaz monte nan kò moun yo. Tout bagay monte nan kò malere. Senatè Moïse, gen moun m tande k ap pale ki di ke se yon bagay wanga mistik ke w pran. Kisa w ka di sou moun k ap di sa yo, sou moun ki di sa yo? Yo di ke se yon kou. M te plis nan kapital la paske m pri anpil. Men, m pa kwè. Mwen m kwè se gaz lan ki lage m atè. Gaz lan ki ban m yon enfeksyon nan zòrèy la. Moun yo di tout kalite koze. Men se ke n ap goumen, nou an vi toujou. Mwen m panse. Senatè, senatè, jodi an m tèks ou, men epi lè w reponn mwen, ou di mwen mal anpil. Sa sa vle di ou mal anpil? Esplike moun yo k ap tande m la, lè w di m nan tèks lan, mwen mal anpil. Zòrèy la pa bon menm. Epi m fè paralizi fasyal la. Se doktè ki pral di m ki kòman m ye lè m rive Kiba. Men. E kilè w ap pati? Kilè w konte pati? M ka ale demen wi. Ok. Men sa pou moun konnen, jan de lit sa yo, lè w anfas, ok, w ap defann min peyi a. W ap defann monopòl boujwa yo genyen, yo pa vle lòt moun egzèse aktivite anndan peyi a. Jodi a, Leta konwonpi. Ou di fò w vin avèk yon lòt Leta, pou fini avèk Leta Pétion, Leta Bwaya, pou vin avèk Leta okipasyon an, pou vin avèk Leta Desalin nan. Ou di fò tout moun jwenn moso nan gato a. Ke moun klas mwayèn, ke mas yo, ke moun ki anlè, fò tout moun ka bouje anndan peyi a, pou lajan ap sikile. Ou di moun yo pa dwe rete lòt bò sèlman, fò peyi an pè pou yo ka vin envesti ann Ayiti. Fò ba yo dwa pou yo envesti ann Ayiti. Men, moun ki gen monopòl la, se nòmal y ap toujou goumen kontre ou. Sa toujou fèt nan anpil peyi. Fò moun yo pa etone. Batay m ap mennen an, nenpòt mal, nenpòt kilè, nenpòt bagay ka rive m. M pa ka etone pou sa tou. Men sè ke mesaj mwen an rive pase. Èske w pè pou lavi w kounye an, nan eta w ye a? Ah, m pa pè non. Tande, se yon batay batay la ye. Kote w kanpe kon peyizan w ap defann entegrite, diyite avèk souverènte. Fò nou pa nan enjerans. Depi m kanpe m di fò nou pwodui diri nan Latibonit, Clinton konnen sa m vle di. Se pou nou konprann sa m ap di la a. Depi m di fò gen kredi pou tout moun, sa vle di lòt bank, pou nou ka bouje anndan peyi a. Depi m pale de pwodiksyon nasyonal, olye se etranje k ap ban nou manje, ann fè pwodui anndan peyi a pito. Depi m pale de min, kantite volim lò nou gen nan peyi a, si nou eksplwate min sa yo, tout Ayisyen ap sove. Moun pa bezwen kouri kite peyi a pase travay nan peyi etranje. Kounye a, moun sa yo vle Ayiti rete pou yo, yo pa vle pawòl sa yo pale. Epi yo bezwen moun pou yo achte fasil, yo bezwen moun yo ka achte pou mòso gato. Mwen menm, ou pa ka achte m, m pa wè pou moso gato, m pa wè pou moso gouvènman, se Ayiti m bezwen pou chanje. Pou nou gen yon konferans, pou nou gen yon eta dijans, kote ke nou poze pwoblèm konstitisyon an, pwoblèm sante, pwoblèm edikasyon, nouvèl, kote nou poze pwoblèm amandman, kote ke nou poze pwoblèm lame, modènize peyi an, se sa m bezwen. M pa bezwen ti moso gato, m pa nan ti moso mwen. Se Ayiti m bezwen ki pou chanje. E diskou m nan, jodi an rive pase, paske m wè tout peyi a souke, pandan gen pwoblèm nan. Ok? Alò, mesaj ou ta voye, si jodi an, si, nou pa swete sa ditou, men si jodi an ou ta gen yon bagay, èske gen yon regrè e ou t ap genyen, ke ou ta wè ou pa gentan akonpli? M te genyen. M te genyen premye eleksyon an pran nan men nou. Epi m te panse jan m ta prale vit lan, nou t ap gentan mete peyi an sou ray. Kote ke avan menm m t ale nan eleksyon, m te gentan chita avèk anpil prezidan nan mond lan, anpil premye minis. Ayisyen yo gentan mobilize dèyè do m. Kote ke nou ta pral transfòme Latibonit, nou pral devlope endistri sik an nou. Men konsa tou gen moun ki serye, ki kwè nan moun ki serye. Yo pa vle wè moun ki serye. Mwen menm m gen yon kap m ap pran, m rive nan yon kafou, kote ke nou enpoze nou nan rejyon an. Se pa sèlman an Ayiti, nan rejyon an. Tout peyi respekte nou nan rejyon an. M kwè ke sa se yon gwo efò nou fè pou n te mennen peyi a bon pò. Men kounye a gen yon ti gwoup moun ki pa vle. Tande kòman prezidan BID la antre lòt jou l ap pale. Tout valonè l ap pale a, sa k fè l ap pale? Se paske lwa sou min yo, se li k poze devan palman an, yo pral vote l pou blan yo vin ranmase min peyi a. M pa dakò avèk bagay sa yo. Men kòm m pa mouri m la, yo pa vle moun vin envèsti. Konnen k rele Franck Ciné, ki te vin fè yon bank nan peyi a avèk yon konpayi Itel, yo arete, yo sezi byen l. Paske li pa gen dwa kòm ti nèg non fè biznis. Konnen yo te rele Jacques Souris, paske li te enpòte yon bato diri, yo arete l, sezi tout byen l. Kidonk nou menm, ti nèg mwen, moun k ap nan dyaspora, nou ka vin depanse kòb, men nou pa ka fè biznis. Gen yon pati nan elit ekonomik lan, Èske w idantifye yo? Èske w idantifye moun sa yo? A, tout moun konnen yo. Depi 200 zan yo la. Premye minis lan di moun p ap pran lari. Minis enteryè a di moun p ap pran lari. Komisè gouvènman an di moun p ap pran lari. Sekretè deta a di moun p ap pran lari. Mwen m di pèp ap pran lari. Pèp la pran lari. Sa vle di m vin gen pouvwa, m vin gen pouvwa politik la nan men m kounye a. Ebyen yo fache pou sa a. Tout kou, se pou yo elimine m. Ebyen kounye a, ki sa k pase? Mwen ap kontinye kenbe. Majorite moun vin tande nou anndan peyi a, klas mwayèn nan, mas yo, peyizan yo, yo konnen jodi a travay m ap fè a se travay ki bon pou Ayiti. Paske mwen, m pa vle pou monopòl la rete nan men yon ti gwoup moun pandan 60 an. Se sa yo vle fè la. Ou wè Jovenel Moïse ap mete lame pou yo, kou pèp la leve kanpe pou yo kraze l. L ap mete konsèy konstitisyonèl, chak fwa nou gen pwoblèm nan li devan konsèy konstitisyonèl la, li ap toujou tranche an favè ak gran nèg yo. L ap mete konsèy elektoral pèmanan pou yo, pou se ki bay prezidan, vis prezidan, se ki bay senatè, se ki bay tout kalite bagay. Alòske nou, nou pa dakò. Nou di se pèp la ki pou chwazi. Kounye a kisa yo fè? Yo fè konplo avèk Jovenel pou yo pran tout richès peyi a. Jovenel Moïse debloke 123 milyon dola ameriken pou 4 moun ki te finanse kanpay lòt yo. Se grav, nou pa ka aksepte sa. Èske moun sa yo nan konplo kont ou nan 4 moun w ap pale la yo? Se yo tout ki fè konplo a, wi. Imajine w, Alex, kon peyizan gon mòso tè. Peyizan pa konprann sa, ni moun ki nan dyaspora a. Lè yo di yo pral peye 20, 25 goud pa mèt kare nan tè, mòso tè yo genyen, yo pa konprann sa. Sa vle di, lè w pase 3 zan ou pa ka peye, yo pral mete w deyò nan tè a. Gen nan tè yo ki gen min, blan yo bezwen pran yo. Lè yo di w pral peye 25 goud pa mèt kare nan mòso tè w genyen, lè w pase 3 zan ou pa ka peye, y ap mete w deyò. Kounye a, Leta pran tè a, l ap ba moun li vle li, e ki moun ki bezwen tè a, se gran nèg avèk blan. Men malere pa konn sa, se mwen ki konnen sa. Se pou sa nou di nou pa dakò nan bidjè a. Mwen m panse. Senatè, jodi an m tèks ou, men epi lè w reponn mwen, ou di mwen mal anpil. Sa sa vle di ou mal anpil? Esplike moun yo k ap tande m la, lè w di m nan tèks lan, mwen mal anpil. Zòrèy la pa bon menm. Epi m fè paralizi fasyal la. Se doktè ki pral di m ki kòman m ye lè m rive Kiba. Men. E kilè w ap pati? Kilè w konte pati? M ka ale demen wi. Ok. Men sa pou mwen konnen, jan de lit sa yo, lè w anfas, ok, w ap defann min peyi a. W ap defann monopòl boujwa yo genyen, yo pa vle lòt moun egzèse aktivite anndan peyi a. Jodi a, Leta kowonpi. Ou di fò w vin avèk yon lòt Leta, pou fini avèk Leta Pétion Sabway a, pou vin avèk Leta okipasyon an, pou vin avèk Leta Desalin nan. Ou di fò tout moun jwenn moso nan gato a. Ke moun klas mwayèn, ke mas yo, ke moun ki anlè, fò tout moun ka bouje anndan peyi a, pou lajan ap sikile. Ou di moun yo pa dwe rete lòt bò sèlman, fò peyi an pè pou yo ka vin envèsti ann Ayiti. Fò ba yo dwa pou yo envèsti ann Ayiti. Men, moun ki gen monopòl la, se nòmal y ap toujou goumen kontre ou. Sa toujou fèt nan anpil peyi. Fò moun yo pa etone. Batay m ap mennen an, nenpòt mal, nenpòt kilè, nenpòt bagay ka rive m. M pa ka pa etone pou sa tou. Men sèke mesaj mwen an rive pase. Èske w pè pou lavi w kounye a nan eta w ye a? Ah, m pa pè non. Tande, se yon batay batay la ye. Kote w kanpe kon peyizan w ap defann entegrite, diyite avèk souverènte. Ou di w pa nan enjerans. Epi m kanpe m di fò nou pwodui diri nan Latibonit. Clinton konnen sa m vle di. Se pou nou konprann sa m ap di la a. Depi m di fò gen kredi pou tout moun, sa vle di lòt bank. Pou tout moun ka bouje anndan peyi a. Depi m pale de pwodiksyon nasyonal, olye se etranje k ap ban nou manje, ann fè pwodui anndan peyi an pito. Depi m pale de min, kantite volim lò nou gen nan peyi a, si nou eksplwate min sa yo, tout Ayisyen ap sove. Moun pa bezwen kouri kite peyi a, al pase tray nan peyi etranje. Kounye a, moun sa yo vle Ayiti rete pou yo, yo pa vle pawòl sa yo pale. Epi yo bezwen moun pou yo achte fasil, yo bezwen moun yo ka achte pou moso gato. Mwen menm, ou pa ka achte m, m pa wè pran moso gato, m pa wè pran moso gouvènman, se Ayiti m bezwen pou chanje. Pou nou gen yon konferans, pou nou gen yon eta dijans, kote ke nou poze pwoblèm konstitisyon an, pwoblèm sante, pwoblèm edikasyon, nouvèl, e, kote nou poze pwoblèm amandman, kote ke nou poze pwoblèm lame, modènize peyi an, se sa m bezwen. M pa bezwen ti moso gato, m pa nan ti moso mwen. Se Ayiti m bezwen ki pou chanje. E diskou m nan, jodi an rive pa konprann sa, ni moun ki nan dyaspora a. Lè yo di yo pral peye 20, 25 goud pa mèt kare nan tè, moso tè yo genyen, yo pa konprann sa. Sa vle di, lè w pase 3 zan ou pa ka peye, yo pral mete w deyò nan tè a. Gen nan tè yo ki gen min, blan yo bezwen pran yo. Lè yo di w pral peye 25 goud pa mèt kare nan moso tè w genyen, lè w pase 3 zan ou pa ka peye, y ap mete w deyò. Kounye a, Leta pran tè a, l ap ba moun li vle li, e ki moun ki bezwen tè a, se gran nèg avèk blan. Men malere pa konn sa, se mwen ki konnen sa. Se pou sa nou di nou pa dakò nan bidjè a. Lè yo di malere a li pral peye kòb Fòto Karibe a, se pa lapolis ki pral vin lakay li ni ajan DGI. Se lè vin an dwàn, kontenè moun nan te konn peye 20 mil dola, l ap peye 100 mil dola. L ap peye dèt la san n pa konprann. Mwen m pa dakò. Mwen m di peyi a se pou nou tout, nou tout gen menm dwa, pou nou tout ka fè biznis, pou nou tout viv ansanm. Se yon ekip moun ki panse peyi an se pou yo. Yo pa vle moun pale verite. Yo bezwen moun pou achte, lefèt yo pa ka achte. Mwen wè pou yo te konbat mwen, yo chwazi yon nonm ki gen menm non avè m, Jovenel Moïse, ki sanble m, ki soti menm rejyon avè m, men se pa Jovenel Moïse ki te kandida. Se Abed ki te kandida, se Boulos ki te kandida. Kounye a, otomatikman, yo pran non Jovenel Moïse, yo konbat mwen. Moun te konnen se te Jovenel ki te kandida. Non, men Jovenel kandida la, li pa ka fè pou Ayiti. Pouvwa kounye a se nan gran nèg yo li chita. Ou wè, men tout moun ap rele anmwe kounye a, moun pa konn kisa pou yo fè. Lavi vin pi chè. Yo gaz monte nan kò moun yo. Tout bagay monte nan kò malere. Senatè Moïse, gen moun m tande k ap pale ki di ke se yon bagay wanga mistik ke w pran. Kisa w ka di sou moun k ap di sa yo, sou moun ki di sa yo? Yo di ke se yon kou. M te plis nan kapital la paske m pri anpil. Men, m pa kwè. Mwen m kwè se gaz lan ki lage m atè. Gaz lan ki ban m yon enfeksyon nan zòrèy la. Moun yo di tout kalite koze. Men se ke n ap goumen, nou an vi toujou. Mwen m panse. Senatè, senatè, jodi an m tèks ou, men epi lè w reponn mwen, ou di mwen mal anpil. Sa sa vle di ou mal anpil? Esplike moun yo k ap tande m la, lè w di m nan tèks lan, mwen mal anpil. Zòrèy la pa bon menm. Epi m fè paralizi fasyal la. Se doktè ki pral di m ki kòman m ye lè m rive Kiba. Men. E kilè w ap pati? Kilè w konte pati? M ka ale demen wi. Ok. Men sa pou moun konnen, jan de lit sa yo, lè w anfas, ok, w ap defann min peyi a. W ap defann monopòl boujwa genyen, yo pa vle.